Byenvini sou chanèl la, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale w de 3 jwè ki gen plis tatou nan mond lan. Si ou ta renmen konn 3 jwè sa yo, n ap di w abòne w avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou te ka resevwa tout videyo nou lage sou chanèl la. N ap di w pa bliye pataje videyo yo, pa bliye like videyo yo, pa bliye kite yon kòmantè e pa bliye di sa w panse de videyo a e de 3 jwè sa yo. N ap di w byen enstale w, n ap tounen aprè yon ti poz. Nou retounen pou n te kapab pale w de 3 jwè sa yo, jan n te gentan di w depi nan entwodiksyon videyo a, 3 jwè ki gen plis tatou nan mond lan. Si w fèk parèt sou chanèl la e si w te avanse videyo a, n ap di w, si w ap tande nou aktyèlman la, n ap di w abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou te ka resevwa tout videyo nou lage sou chanèl la, paske nou lage de videyo ki vrèman enteresan. Premye jwè ki gen plis tatou nan mond lan, m ka di nimewo 1 nan jwè ki gen plis tatou yo, se li ki alatèt ki gen plis tatou, li rele Zlatan. Zlatan se yon Swedwa, Zlatan fèt le 3 oktòb 1981. Zlatan ta pral mezire 1 mèt 95 de wo e Zlatan ta pral debite karyè foutbòl li a laj de 6 an. Aktyèlman la Zlatan ap jwe nan Inter de Milan e Zlatan se youn nan meyè jwè nan ekip Inter de Milan an. Plas li se avan-sant. Chak jwè k ap jwe foutbòl, yo toujou gen yon salè yo touche swa chak mwa, swa chak ane. Zlatan ta pral touche 7,2 milyon dola ameriken ane 2019 ki sot pase a la. Dezyèm jwè ki gen plis tatou nan mond foutbòl la, li rele Ramos. Li ta pral ne le 30 mas 1986 e plas li jwe nan mond foutbòl la se defansè. Ramos ta pral mezire 1 mèt 84 e li se yon jwè Real Madrid. Ramos ta pral touche ane ki sot pase ane 2019 la plis de 12 milyon 700 mil dola ameriken nan karyè foutbòl li. Twazyèm jwè ki gen plis tatou nan mond foutbòl la, li ta pral ne le 22 me 1987 nan peyi Chili, pou pi byen presize nan vil Santiago. Plas jwè sa jwe, li jwe milye tèren e tay jwè sa se 1 mèt 80. E jwè sa gen 2 pitit, li se yon Barcelonè e jwè sa li ta pral touche ane 2019 la plis de 7 milyon dewo. E jwè sa ta pral nome Arturo Vidal. Se 3 jwè ki gen plis tatou nan mond foutbòl la. E si w ta renmen konnen plis enfòmasyon toujou, swa de foutbòl la, swa de sa k ap pase nan mond lan, n ap di w abòne w avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou te ka resevwa tout videyo, paske nou gen anpil enfòmasyon n ap bay k ap pase nan mond lan. E n ap di w pa bliye abòne w avèk chanèl la ankò yon fwa, pa bliye aktive klòch notifikasyon si w poko fè sa, e n ap di w pa bliye pataje videyo yo pou nou. N ap di w n ap wè w ankò sou menm chanèl sa pou yon lòt videyo ki se Ed Prod.